Bonswa tout moun, jodi a se jedi, jedi 19 out 2021. Se yon plezi pou nou kapab ansanm pou nou pote katriyèm e avan dènyè sòti Ann Pale Spò sou platfòm Fernando Live yo. Se mwen menm Sony Eliatus avèk Mackenson Sévère ki pral pase yon trè bon moman pou nou pale spò. Bonswa Mackenson. Bonswa Sony, bonswa tout moun. Se yon plezi pou nou kapab ansanm nan kad, byen si, avan dènyè sòti nou pou semèn nan. Se yon plezi pou nou toujou e toujou, toujou vini e kapab enfòme nou sa k gen a wè avèk spò. Pandan n ap salye Stéphane ansanm avèk ki ap sipèvize mesye yo, asavwa Dalens ansanm avèk Kenley. Nou kontan e pou nou kapab rejwenn chak zanmi entènot sou nenpòt platfòm Fernando Live yo. Jisteman, aktyalite a, nou pral pale vrèman anpil boul e kòm sitiyasyon oblij, jodi a nou pral vrèman chita sou katastwòf natirèl, bon, tranblemanntè avan yon evenman spòtif e n ap pran plizyè egzanp avan la Coupe du Monde 1962 kote Chili te sibi yon gwo tranblemanntè e li valab pou la Coupe du Monde 1986 kote ki te fèt nan peyi Meksik, Meksik e 1 an avan Coupe du Monde lan ta pral sibi yon gwo tranblemanntè. N ap vrèman vin chita sou sa pou nou kapab wè e gwo e katastwòf natirèl ki pase pandan e avan ou pandan dè evenman spòtif. N ap pale de Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo jodi a e ki ap fè koule bokou dank, se pa sou tèren, se pa kesyon lajan egalman, men se yon kesyon de rezo sosyo, piske maten an Clarín ki se yon medya trè trè byen enfòme nan peyi Ajantin e ki fè konnen Cristiano Ronaldo achte e anpil fo followers pou l kapab ogmante diferans li genyen antre li menm avèk Leo Messi sou Instagram. N ap vin detaye pou ou nan emisyon sila pou nou wè èske efektivman sa Clarín di a, èske se reyalite li ye. E n ap wè egalman yon lis spòtif ki gen plis fo followers sou rezo sosyo yo, e selon jounal L'équipe avèk yon etid ki fèt, n ap vin wè sa egalman. E mèkato ant Pep Guardiola e Jose Mourinho, kiyès ki depanse plis lajan nan mèkato yo? N ap pale an fonksyon de lè mesye sa yo yo menm yo sou mache a kòm coach, ebyen antre yo de an kiyès ki depanse plis lajan? Lè n pral pale de de grand rivalite sa a, Mourinho e Pep Guardiola, ebyen se yon bagay ki mande pou rale chèz ou pou chita pou kapab tande anpil koze ki pral pale. Vwala donk, ansanm de pwen sa yo, Sony Eliatus avèk Mackenson Sévère pral e pataje ansanm avèk nou nan kad katriyèm sòti nou pou semèn nan, Mackenson. Alò, nou kontan pou nou kapab rejwenn chak zanmi ki deja abò e atravè platfòm Fernando Live yo, nou kontan e pou nou kapab vin pale foutbòl, pale foutbòl nan yon kontèks ki konpatib e tranbleman de tè ki frape peyi an, e byen si, presizeman nan gran sid peyi an ki ta pral ekstrèmeman touche e pa seyism 14 out ki sot pase la, e gran sid, Okay, peyi manman m, byen si, lanndè Gabyon an ki vini e ki pase de stad tèren a kan pou abri pwovizwa, abri pwovizwa pou wè kòman yo kapab e loje moun ki sot vreman e frape pa e tranbleman de tè lan. Men tou, kontèks lan tou ki ta pral, ki manke voye m nan chanpyona ki vreman pa gen anyen a wè Lè m di vrèman pa gen anyen a wè, paske nou menm pa bò isit, nou pa fè anyen ki gen a wè avèk foutbòl, ke brigandaj, ke brigandaj, ke voye pye. Nou jis nan Federasyon Ayisyèn nan de Foutbòl oubyen Kochafop. Bon, si yo si yon chanpyona y ap fè, se plis yon chanpyona vakans. Monchè, gen chanpyona vakans ki gen non pase yo, e sesi lè chanpyona sa yo di y ap frape, yo fè yon, alò, se gwo paktòl ki rantre pa rapò avèk anpil lòt chanpyona ki fèt nan peyi a, ke kontèks nou an ki trè patikilye, men ki vrèman pa gen anyen a wè avèk chanpyona nasyonal de premyè divizyon. Resaman, gon zanmi ki mande kilè li ap ouvri. Menm Kochafop pa konn kilè chanpyona li ap ouvri. E bon, vin jwenn sa k pase la. Dayè, se foutbòl la ki pi jwe nan sid avèk nan nò peyi a. Sid te vin bloke pa rapò avèk sa, nan yon lòt kontèks. Le pwoblèm, se ke peyi a vin nan yon sitiyasyon vrèman kawotik. E sur le plan sécuritaire, lè nou pran pa egzanp Matisan, Matisan, e ki gen gwo pwoblèm. E genyen 3 ekip ki sòti nan zòn nan. Lè nou pran Cavaliers de Léogâne, América de Cayes, avèk Juventus de Cayes. 3 klèb ki genyen chak wikenn pou yo an deplasman e y ap resevwa. Resevwa oubyen deplase vle di kisa? Se pase pa Matisan, swa yo vini nan stad Sylvio Cator, oubyen yo monte Mirbalè nan depatman di Sant, y ale nan depatman Latibonit, Akayè, yo plonje Okap, e tout pakou sa yo, se pa vwa ayeryen, se vwa terès. Jisteman, la ankò, yo kapab jwenn tout les peines du monde. E pa bliye, Mackenson, genyen des ekip ki konn sot jwe o nivo de vil de pwovens, epi genyen malfwa ki Ki fouye yo. Ki fouye yo, pran tout sa yo genyen. M gen egzanp tou prè. Ekip Achelwaz la. E ti mesye ki sot jwe, m raple m se te yo sot jwe kont Cavali. Lè sa sou bèl peryòd yo an, yo apèn te sot jwe CFU Championship. Akayè Football Club. Pandan yo rive Kafou Ayewopò, y ap mete ti mesye atè pou plizyè lòt direksyon. Enben, mesye yo brake yo, plizyè nèg ame, e pran telefòn jwè yo, sa ki san siksè. Ke kounye a, kòman, alò nou menm, se chak jou nou gen tranbleman de tè pa nou. Sa ka rive, se pa tè a k souke, men lè malfra annik brake w. Ah, sa al sekwe tout anndan w. Li sekwe w. E tankou gon sa m renmen, nèg la parèt avèk yon remote control, li friz ou. Remote control la, se pa yon remote control vre, se yon 9 milimèt. Li friz ou. Ok, lè sa, lè l friz ou, pa bliye klimatizè a tou, se yon remote control li gen. Li friz ou, lè sa ou rete w ap pou glas. Sa m ta pral di, isit, Se byen domaj, n ap fè spò, men pa gen okenn kote spò la li pwofesyonèl. E sa k rive, se vre dans tous les pays du monde, e lè kit li te Real de Madrid, li te FC Barcelone, lòske ekip la li an deplasman, genyen bis epi sekirite ekip resevez lan li bay avèk ekip vizitez lan pou l kapab fè deplasman l kòmsadwa, rantre, vin jwe match la epi retounen lakay li. Men lè yo rive la nan èpòt, pa egzanp, si n pran si n pran egzanp, Barcelone vin jwe a Valence. Lè Barcelone retounen lakay li, lè l desann nan èpòt Barcelone nan El Prat, ebyen, Leo Messi, se machin li li pran, l al lakay li. E, kòm Messi pa la ankò, Memphis Depay, se machin li l ap pran pou l al lakay li. Paske sa k rive chak ane, genyen sponsò Klèb lan Audi ki toujou bay chak jwè yon machin. Yo fè yo kado yon machin. San oubliye machin jwè an li menm, machin de luxe li. L achte avèk lajan l. La li vin pa gen pwoblèm vwati. Men isit, nèg la li fin jwe nan stad Silvio Cator, ou kap, mwen kwè, mwen si ke ou fè remak sa a, Mackenson, lè w dèyè tribin nan, ebyen nèg la fin jwe epi w tande lòt la l ap fè babay, demen si te vle antrènman, anfòm, epi w ap sòti ansanm avè l nan baryè prensipal la, epi nèg la, la ti sandal li nan pye l, bèg li nan do l, l ap pran lari. Sa te rive Jean Sony Alcéna di Tiga, pandan l ap sot antrene, yon machin pase sou pye l. Men Dieu soit loué, misye vin jwenn kontra, li sòti nan mayas la, li sòti nan grimas n ap fè la, menm ke se ladann li te ye, jisteman, ebyen, misye, li gen kontra o nivo entènasyonal. Malgre tout talan Sony li te genyen, se te yon gwo kanpay wi ki te fèt. M raple m Sony Alcéna ki ta pral fini meyè jwè nan chanpyona nasyonal de premyè divizyon an, Sony Alcéna avèk Aigle Noir, ki pote ekip la antanke yon lateral dwat, li pote l. Lè sa gon gwo gwo kanpay ki fèt apre machin nan fin pase sou pye l, byensi. Pandan l ap sot nan antrènman, yo fè kanpay. Se te vrèman tris. Kolekte fon, kolekte fon, yo fè l kado machin. Bon, jodi an, chans pou li, epi l vin jwenn kontra, epi Sony a tou, Sony lage pye l. Ok, Sony ki. Men se youn nan pi bèl talan mwen menm mwen viv nan foutbòl ayisyen an. Misye te ban m plezi anpil. Lè w wè Aigle Noir ap jwe, m al nan stad Sylvio Cator, m pa ale pou lòt bagay, se Jean Sony Alcéna. Misye te gon gwoup moun ki te konn mache ansanm avè l. Ou wè chak fwa lè misye resevwa balon an, grade ki bay, pati ki bay nan ri Monseyè Giyou a. Epi misye ap fè akselerasyon epi tou wè moun yo ap kouri avè l tou nan graden an. Moun yo ap kouri pou yo al ansanm avè l. Se te vrèman enteresan. San vou kache nan epòk sa, lè se kan m te ye, paske m te di w TNH li te gate m. Li te gate m chak 4 è an. M ap jwenn yon match kanmenm. M ap jwenn, pa bezwen konnen, Pokann ki t ap jwe avèk Foumi Football Club. Men, lenpòtan se ke m gentan konnen m ap jwenn lè sa peyi a li te plizoumwen. Te gon stabilite, omwen chak 4 è te gon ti kouran, chak 6 è yo te pran l, donk yo di kèt m la pou 4 è ankò, efektivman, paw, epi m tou devan ekran m, m ap tann. Bon, Alò, se te yon parantèz pou nou moutre nou kapab fè tout bagay sof foutbòl, se pa pou san rezon jwè yo ap bòykòt e konvokasyon o nivo de la seleksyon nasyonal. Pierre Jacques fè yo. Jisteman, bon, an nou rantre e pratikman nan pwen nou te anonse yo e Mackenson. Jan nou te di l la, pandan mwa sa, mwa dout la, nou nan yon sitiyasyon ekstrèmeman konplike lakay nou an Ayiti, avèk seyism 14 out ki sot ravaje gran sid la, 3 depatman touche trè trè fò, yon seyism 7.2, se pa yon ti bagay piti, dayè nou se yon peyi ki trè trè vilnerab, e nou konstwi trè trè mal. Mwen menm m poze tèt mwen kesyon, e si sa ankò se te nan kapital la l te rive, wè ki dega ki ta pral genyen, paske konstriksyon anachik yo toujou fèt. Rezon an, se paske pa vrèman genyen yon leta ki la ki pou kapab kontwole tout sa ki ap fèt yo. Menm de nèg ou pran la ki yo di yo se de ajan e meri, e yo la spesyalman pou yo kapab kontwole kòman konstriksyon ap fèt. Si l vini la, li wè yon nèg ap moute e plizyè etaj. Ebyen, ki sa l fè? Depi nèg la mouye men l, epi tout, wi, tout bagay fini, epi misye jete l, l al fè l menm kote a. Epi, san dekoupe pawòl, epi aprè, konstriksyon stil fèt menm jan. Wi, pa gen konstriksyon parasismik vrèman, pou nou pa di antisismik, paske mo antisismik lan, se kòmsi m wè anpil moun vle repete l, menm o pli wo nivo nan medya pa bò isit m wè moun ap repete l, pa repete tenten sa, Paske antisism, nou pa ka kontrekare tranblemanntè. Nou kapab pare l. Nou kapab pare. Pare a ki sa l vle di? Vle di, bon, jisteman, tranblemanntè a, se pou nou kapab fè edikasyon pèp nou an, men pa rapò avèk konstriksyon n ap fè pou nou kapab fè de, bon, de mezon oubyen kay, jan nou di l nan lang kreyòl pa nou an, e parasismik, pou lè sa rive, menm jan ti japonè a, li konnen depi lakay li tranble, paske lakay li tranble chak jou, depi lakay li tranble, ebyen li menm li deja konnen gon pozisyonman pou l pran anndan kay la. Paske afè kesyon. Jisteman. Li asire l kote li ye a, l ap kapab gen aksè pou l sòti wi. Jisteman. Se pa menm jan avèk pa bò isit, se ta tranble la pou w ap chache yon kote. Se bout biren pou yo chèche pou yo retire w si w ret anndan l. Se konsa l ye. Donk, nan kontèks sa nou ye jounen jodi a, ebyen, nou te teni kont nan Ann Pale Spò pou nou kapab wè o nivo spò e ki dega ki konn fèt avan oubyen pandan yon evenman spòtif nan sa ki gen a wè avèk katastwòf natirèl. E dabò, Mackenson, n ap demare l jisteman avèk yon gwo evenman spòtif, pi gwo evenman foutbòl ki fèt sou planèt la ki se la Coupe du Monde, la Coupe du Monde 1962. Se vre, tranblemanntè ki te frape Chili a, e ki se te youn nan pi gwo tranblemanntè ki te pase, bon, ki pase e nan mond lan, yon 9.2, se pa ti bagay piti. E Chili a Valdivia, nan vil, nan vil Chili sa, kote ke li te menm, tranblemanntè sa menm te menm tou pouse tsunami, dlo anvayi, yon pakèt dega materyèl, dega pèt an vi imèn. Bon, se pou moutre w vrèman, se te vrèman tris pou pèp chilyen an. Pandan se tan, Chili kite peyi wot pou òganize la Coupe du Monde 1962. 2 zan avan, li pral sibi gwo chòk sa a. Coupe du Monde 62, se te setyèm edisyon Coupe du Monde, piske premyè edisyon an li te fèt an 1930, nan menm ane deseni 30 sa a genyen 3 Coupe du Monde ki jwe ladan l, nan deseni 40 lan, pa rapò avèk pwoblèm ki te genyen nan mond lan, dezyèm gè mondyal, lemond mete balon an de kote, mentnan kounye a la se avèk zam y ap goumen, bonm atomik, Japon touche, Hitler ap goumen jiskaske l vin disparèt kou kout eklè, Mussolini italyen, e Larisi, e kòman, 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 Staline, jisteman, e mesye sa yo, se te gwo towo gwonde yo te ye nan sa ki gen a wè avèk dezyèm gè mondyal. Ebyen, Koup di mond, tout moun, yo jete yo. Pa gen towo pase towo. Jisteman, 3 koup di mond fèt, ane 40 la pa gen mondyal ki fèt, epi nan ane 50 la vin gen 3 koup di mond ki fèt ankò, epi 62 vin gen setyèm edisyon an. Donk, malgre tranblemanntè sa a ki ta pral la touche peyi Chili, Mackenson, 22 me 1960, ebyen, jan m te di l lan, avèk yon magnitid 9.5, m te di 9.2, se pa yon ti bagay piti, ebyen, Chili ta pral vrèman òganize Koup di Mond la malgre yo te fè gwo defisit. Sa montre vrèman kòman o nivo enfrastrikti spòtiv ou ankò otèl, paske se lemond Chili ta pral resevwa, e pil peyi an Ewòp ap vin jwe Koup di Mond lan, e akonpanye avèk sa ki genyen an Amerik di Sid e Amerik di Nò ki vin jwe mondyal lan lakay li, fòk li te kapab resevwa yo malgre tou, li resevwa l. Pou rapèl, se le Brezil de Garrincha ki ta pral sakre chanpyon du mond, Brezil du menm kou ki ta pral reyalize double istorik aprè Litali an 1934 e 1938, ebyen Brezil ta pral fè l an 1958 e 62, e Garrincha ki ta pral bay Brezil dezyèm koup du mond lan an absans de Pelé ki ta pral blese nan dezyèm match a Brezil kontre la Tchekoslovaki, e an final Brezil ta pral fè final ankò avèk la Tchekoslovaki de Josef Masopust ki ta pral fini kòm balon dò sou ane sa, e Brezil ki ta pral bat Tchekoslovak yo 3 gòl a 1, e Garrincha ki ta pral fini meyè jwè koup du mond sa. Donk, e katastwòf natirèl, tranblemanntè, ebyen sa li tou li konn touche pafwa mond espòtif lan pou mete an dout sou òganizasyon gwo konpetisyon. Si nou kite 1960 e 62, evenman espòtif ki ta pral fèt nan peyi Chili, ebyen nou prale an 1986. An 1986 ki se te koup du mond ki ta pral fèt nan peyi la Kolonbi. Piske la Kolonbi ki nou konnen Kolonbi pa yon peyi rich. La Kolonbi a sèt epòk se te yon peyi ki te genyen anpil difikilte, sitou avèk kesyon dwòg ki te genyen nakotrafikan. Te genyen nan peyi la Kolonbi. E la FIFA avèk Jao Havelange, prezidan de la FIFA, brezilyen, ki ta pral prezidan FIFA an 1974, ebyen an 78, yo ta pral bay Kolonbi syèj la. Bon, yo ta pral vote la Kolonbi pou Kolonbi òganize e koup du mond lan. Paske se te rèv prezidan kolonbyen a lepòk la pou yo te òganize yon evenman spòtif. Preparasyon yo te kòmanse fèt, piske la Kolonbi, li te kòmanse prepare yon stad ki te gen anviwon, ki te kapab kenbe anviwon 70 000 moun, Metropolitano, ki sa sa, e ki te fèt a Barranquilla, si m pa twonpe m. Ebyen, lè misye pral pèdi pouvwa l an 1982, ta pral genyen prezidan, nouvo prezidan ki ta pral estime peyi a genyen twòp difikilte ekonomik, epi yo genyen pwoblèm o nivo sekirite, yo pa an mezi pou yo òganize yon evenman parèy. Paske òganize konpetisyon sa a, sa ki pral pèmèt yo fè bokou plis de defisi, yo pa pral rantre vrèman menm ke koup du mond, gwo evenman spòtif sa yo, yo konn trè trè rantab. Men, prezidan a lepòk la, li te estime se yon pèt li pral ye pou la Kolonbi, ebyen misye ki ta pral deziste. Deziste sa a, ki ta pral pèmèt avèk la FIFA bay Le Mexique syèj la, piske peyi Meksik se li menm ki te prè pami tout lòt peyi an Amerik la an antye pou l te kapab òganize, piske Le Mexique te òganize yon sipèb faz final de koup du mond an 1970, ebyen Jao Havelange e patizan l yo ta pral bay avèk Meksik syèj lan, piske Meksik li menm li te pre, li te pare, yo pa t ka retounen l avèk Arjantin ki te òganize koup du mond an 78, ebyen yo bay, yo retounen bay Meksik li. Meksik an 1985, Meksik pral touche trè fò pa yon tranblemanntè. La a ki ta pral vin genyen gwo dout sou òganizasyon koup du mond la nan peyi Meksik. Lewòp ap mande, ap poze peyi ewopeyen yo, byen antandi, y ap poze tèt yo kesyon, èske koup du mond lan se de bòn gè pou l kapab òganize nan peyi Meksik? Men Meksiken yo, yo te arive òganize koup du mond lan kanmenm malgre yo te sot sibi yon gwo tranblemanntè. Se pou vous dire que peyi sa yo se de peyi, menm ke yo pa de peyi rich, menm jan avèk Lèzetazini, le Kanada, Lalmay, le Japon, la Chine actuelle, ebyen, yo genyen ase de resous pou yo kapab reponn avèk jan de pwoblèm sa yo, jan de difikilte sa yo pou yo kapab òganize mondyal. Mondyal yo òganize, menm ke o nivo difizyon, se te youn nan pyèt koup du mond. Lewòp te trè trè fache, paske menm lè kòmantatè yo ap fè match, imaj la, sa y ap di an, yo trè an reta. Sa ki te fè Lewòp fache, piske se pa t yo menm ki te genyen dwa a pou yo te yo menm pou yo te òganize l. Donk, Lajantin ta pral sakre chanpyon avèk Don Diego Maradona ki ta pral reyalize youn nan pi gwo pèfòmans endividyèl nan tout istwa koup du mond a mon avi. E misye ki pre yon ekip Ajantin li mete l sou do l akonpanye de Burruchaga, lè Oscar Ruggeri, José Luis Brown ou ankò Jorge Valdano pou l al sakre chanpyon du mond sou Lalmay 3 gòl a 2 avèk Burruchaga, jan n te di l la, Valdano epi José Luis Boiron ki te make pou la sélection d'Argentine de football e Rummenigge avèk Rudi Völler te make pou Lalmay, Mackenson. Toutafè, e fòk nou di nan sa, genyen tou, e atravè katastwòf natirèl yo, genyen plizyè katastwòf, enben, ki ta pral gache dè evènman espòtif. Donk, sa ki ta pral mete gwo difikilte atravè espòtif sa yo. Donk, menm jan tou, genyen lagè, lagè, gè, gè sivil oubyen gè mondyal ta pral anpeche dè evènman espòtif reyalize. Donk, si nou te kapab gade, c'est le cas de Jeux olympiques, Jeux olympiques ki ta pral fèt, enben, ki ta pral fèt nan yon peryòd trè difisil, yon Jeux olympiques ki ta pral oblije anile paske te gen gè nan epòk lan Jeux olympiques 1916 lan, ensi ke 1940, 1944, pa t oblije fèt akoz te genyen gè mondyal nan epòk sa. Ti mesye yo te met balon atè epi tou yo pran men an, e pata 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 pata. Epi y ap defoule dwèt, konprann nèg la se achte bè, se achte lwil, pase nan dwèt lan, paske dwèt lan pral fè travay, se ba l gaz, e pou wè kòman yo kapab jere sa. Anfèt, se pou nou di ke sa nou, kòmsi sa ki ap fèt jodi an, se pa premyè fwa l ap fèt, genyen lè, alò, otrefwa, lè gè mondyal pa anpeche yon evènman espòtif fèt, e se katastwòf natirèl yo ki konn anpeche balon woule. Le pire, se lè se tranbleman de tè ki frape, men si se tanpèt, konn gen tanpèt ki konn kòmsi tèlman fòme avèk plizyè ne, enben sa ki konn vin parèt, sa pral depan si tanpèt lan, li kòmsi li byen dè alèt swa vè oubyen wouj, jòn, alò sa yo gen eksplikasyon yo, enben sa ki petèt kapab anpeche avèk evènman espòtif yo, yo menm yo reyalize. Epi, si n ta fè yon ti desann pi ba nan sa ki gen a wè avèk spò, nou raple nou tranbleman de tè ki ta pral fèt ak California, ebyen se te seri mondyal 1989, avèk yon tranbleman de tè ki ta pral fòtman frape a San Francisco epi Oakland, ki ta pral nan baseball, byen sûr, ki ta pral anpeche twazyèm e katriyèm match lan ta pral dewoule, tranbleman de tè a ta pral anpeche avèk baseball lan li menm li dewoule, se te nan lane 1989 lè koup di mond baseball lan li ta fèt. Sa vle di, jan m te di tanto, se pa pou la premyè fwa sa li ap fèt. Donk, kounye la se li fin pase wi, men dè peyi tankou Etazini ki toujou rete fò, dèfwa, sa k terib la, resaman m fè yon eksperyans, si m pa twonpe se te nan, èske se pa t nan tanpèt Matthew? Etazini tou frape pa tanpèt Matthew. Mwens dega. Ayiti frape tou. Wè. Se kòmsi m ta di w. Mwens dega, wi, pa rapò avèk nou menm. Paske yo menm, se vre, katastwòf natirèl la, sa fè l katastwòf natirèl, se yon bagay ou pa kapab goumen kont li. Men kounye a la, se pare pou pare. Se pare pou pare lòske l vini. Men kòman ou menm pou. Non, non, ou pa ka fè anyen kont li. Men kounye a la, se o nivo konstriksyon, eksetera. Se la ou menm pou di, men kòman, men kòman, men kòman, men kòman. Pil moun sa yo ki mouri lòt bò a, ki te mouri 12 janvye isit, menm ke se pa sèlman an Ayiti anpil moun mouri nan tranblemanntè, talè nou pral kapab wè kèk chif sou kantite moun ki mouri nan tranblemanntè, men nou menm nou trè trè neglijan, nou pa janm pran defèt nou kòm yon leson ki pou sèvi nou alavni. Kisa nou te fè apre 12 janvye epi pou sa pa t rive 14 out? Anpil lajan, lajan se CIRH. Te gen lajan Petro Caribe. Jan lajan 12 janvye a li te fini an, nèg yo kreye yon komisyon, se yon komisyon ki pou kanalize lajan sa yo. Si an 2010, te gen nèg men frè men pran, Ebyen, an 2021, se yon gwoup nèg ki la, k ap ba w pito. Olye w frè men, padon, y ap ba w pito. Kidonk, se pral gen de nouvo rich atravè viktim sa yo, e pral gen de nouvo veyikil. de luxe e ki pral achte sou non moun ki mouri nan studio, se domaj. Sa ta pral atire atansyon m, Etazini se vre li te frape, men Ayiti frape, malgre Etazini frape, li just lonje lamen bay Ayiti, sa vle di li ap ede Ayiti malgre li menm tou li te sibi. Donk, sa ki konn difisil nan tou sa, si n ap gade Meksik ki ta pral resevwa l, malgre Meksik ta pral frape, se vre yo menm tou yo entelijan. Pa bliye, yo konnen ki bò fay yo pwodui. Ki sa k pase? Lè gen jan de evènman sa yo, natirèl sa yo ki fin pwodui, enben genyen de espesyalis ki fè yon etid sòl pou gade ki bò sòl lan, alò, ki bò fay la li kòmanse, ki bò l bout. An Ayiti, nou gen enjenyè Claude Prepti, m gen lenpresyon se youn nan moun yo pi meprize. Jewològ. Wi, ki se yon jewològ, chak jou l ap pale. Kòmsi pale pou pale, donk se moun di w. M ap sonje pwofesè Mathurin, malerezman, ki mouri an Repiblik Dominikèn. E apre 12 janvye, misye ki te vrèman trè trè vedèt o nivo medya isit an Ayiti, tèlman l te pale. E misye di an 1996, lè Preval prezidan, li te soti an Risi, piske se an Risi li fè etid li, li vini, li rankontre ansanm avèk prezidan Preval. Li di prezidan Preval, Ayiti genyen pou l resevwa yon tranblemanntè. Yon tranblemanntè ki pou pase an Ayiti. Konstriksyon anachik li wè k ap fèt yo, lè tranblemanntè sa a pase, n ap fè, ap gen anpil dega. Ebyen nèg yo, se diven yo te mete sou tab la pou yo bwè. Banm di w yon bagay, resaman m ap gade yon imaj kote Boutilye nan eksplwatasyon sab lan ki fèt de manyè anachik. Enben, sa k vin pase? Dwòl koensidans epi li dewoule konsa. Ann di ke te gen kamyon anndan l. Ah, zen pete. Zen pete. Alò, sa aprè tranbleman de tè. Non, wè. Se pa pandan tranbleman de tè. Bagay dènyèman la. Sa se bagay resaman. Wè. E di, si m pa twonpe, semèn sa menm. Donk, se pou nou di w ke E apre sa, nèg yo genyen etid tèren pou yo fè, enben, envite gwo espesyalis yo nan jewoloji pou kapab vin gade tèren yo. Enben, pou zòn yo idantifye ki genyen fay oubyen ki gen plizyè fay, yo p ap fè stad la. Non. Bagay fasil. Jisteman. Enben, pa egzanp, pa gen okenn enfrastrikti espòtiv ki kapab fèt la. Wè. Nan sid, pa egzanp, si m mennen avèk dè espesyalis an jewoloji, yo di m, enben, depatman Sid genyen plizyè fay. M p ap fè stad la. Wè. M p ap fè stad nan yon depatman ki. Ann pran pa egzanp, enjenyè Claude Prepti, li di gen yon fay ki pase sou Boudon. La vallée de Boudon. Kounye a la, moun ki ap viv la yo. Mentnan, kounye a, èske kounye a la, si. M al vizite la vallée de Boudon. Wi, m konnen. Petèt, kesyon m ap poze tèt mwen, èske moun ki rete la vallée de Boudon, èske yo tande enjenyè Claude Prepti avèk atansyon? Èske sa l di a, yo pa minimize l? Konesan Ayisyen, sitou sa ki, menm moun ki edike toujou ap pase pawòl serye an rizib. Souvan. Gen lòt posiblite, jan nou ap fè l la. La jenès menm, menm se la yo ki pa gen tan, petèt se la yo enfòme, ok, li gen pou posiblite pou l fè l sou Facebook, fè l sou Facebook, antre an kontak ansanm avèk nou, mete konesans li an pratik, bay plis detay sou ansanm fay ki anrejistre anndan peyi a. Se yon bagay ki trè senp. Donk, otomatikman moun nan wè l kòmsi moun ki gen kapasite pou l sansibilize a li wè l, l ap fin sansibilize, l ap di yon lòt sa, lòt la ap di lòt la sa, l ap di a fò nou pran trè anpil prekosyon. Monchè, fòk pa ta gen yon kalezo ansanm avèk ki sa k ap fè bòz wi. O wi, fòk pa ta gen moun sa wi, fòk moun sa yo la tou, dèfwa tou. Donk yo la se distraksyon yo ye, jisteman men kounye a reyalite jenès la se la l plis ye. Ann al nan zen sou Facebook olye w al aprann sou Facebook. Wè. Se pa pwoblèm nou genyen ansanm avèk moun ki viv, ki ap tchuip sou rezo a. Se foutbòl, alò se pa fòt nou, se nou, jodi a nou touche yon aspè, alò padon, yon aspè ki vreman sansib, paske nou ap pale de yon fenomèn ki natirèl, enben ki pa fèt sèlman lè moun pa pran plezi, ki dayè lè l ap fèt, lè l pral pwodui l pa voye lèt ba ou, l pa di w. Jamè. Atansyon, dimanch m sou nou, non, l pa janm di bagay sa. Tou senpleman, genyen dè etid ki di, atansyon! Fò n trè pridan. Fò n pridan, genyen, gen gon bagay ki ka pase men m pa konn ki lè, m pa konn ki jou li kapab pase. Nou menm pou nou kapab aranje nou. Donk, se tranblemanntè, katastwòf natirèl, e anpil lapui, bouya, e lagrèl, e nèj konn gache anpil evenman espòtif oubyen yon match foutbòl, yon match tenis, pa egzanp, e sitou avèk espas kote jwèt sa yo ap jwe a, si l pa kouvri, l ap gate kanmenm. M ap raple m, gen de match foutbòl. Jan w di an, genyen tablo endikatè, sa se te nan kòmansman sa yo ankò a. Ebyen, evènman sa ki ta pral pase le 16 novanm 1996, ebyen, tablo endikatè nan Arena de Sable de Buffalo ta pral tonbe dirèkteman sou glas kèlke minit aprè yo ta pral pratike yon match antre Bruins e Sabres ki ta pral pèmèt aske match la li menm ta pral diskontinye. E sa nou ap di la, ou ka wè epi nèj ki anvayi li sòl. Anvayi, m raple m, m raple m gon match an 2000, Juventus, non, Juventus Perouse, Juventus Perouse, Juventus ap jwe pou tit e dènyè jounen chanpyona d'Italie. Lazio ki te ki bat, ki te an dezyèm pozisyon avan jounen sa, piske Juventus se li menm ki te an premyè pozisyon. Lazio gentan genyen, epi match Juventus lan, pou koz lapui ki dlo anvayi sifas de je an, ebyen match la li pat kapab fin jwe a tan, a tan, a tan reyèl menm jan sa toujou fèt la, match yo kòmanse a 9 è, y ap fini a 10 è 45, ebyen match Juventus lan li te oblije diskontinye akoz de lapui a. Epi nan match la vin rejwe, se pase bagay sou pelouz la, seche dlo, epi abit vini ap frape balon sou pelouz la pou wè kote balon an kapab mate, epi balon an mate, se ke la bon, epi se konsa, se bon, se sa lwa jwèt lan ye menm, e lè ou fè bal atè lan, ebyen, e match ki ta pral rejwe nan menm jou a, anviwon midi, Perouse pral bat Juventus e Juventus tou pèdi tit li avèk Zinedine Zidane a lepòk, sa a se yon ti anekdòt. Donk, se konsa sitiyasyon an li menm li ye, nou menm an Ayiti, e spò wa nou se Yo di se foutbòl, yo di se foutbòl. Yo di se foutbòl, paske Pa gen okenn enstans, kit leta oubyen sektè prive vrèman ki pran foutbòl la pou yo mete l anba men yo, pou yo di konsa ann pouse, ann wè si nou te kapab refè sifas nan jwèt la, asavwa patisipe nan yon faz final la de koup di mond pou yon dezyèm fwa o nivo senyò, menm jan sa te ye an 1974. An 74 se te leta ki te pran ekip nasyonal la. Se sou François Duvalier epi vin fini sou pitit lan, piske François ta pral mouri, ki pat viv Ayiti, ki prale nan Coupe du Monde sou Jean-Claude. Ayiti pa al jwe Coupe du Monde, se paske se te Leta ki te ankadre ekip nasyonal la, ki fè li t ale. E twòp lè se ale tou, Leta ki kite nèg yo, kòmsi ta di w, e lè yon nèg prezidan federasyon an, li tou pou lè nèg la minis spò, kòmsi m ta di pa gen relasyon ansanm avèk minis spò. Se sa. Wi, bon, sa se youn nan pi gwo pwoblèm ki genyen. Wè, chak ap di afè pa yo. Lè minis lan di w n ap travay pou nou kapab pote apui oubyen sipò nou bay federasyon an, ki sipò? Mackenson. Pa sèlman lajan, men gen materyèl, gen yon pakèt bagay. Nou chaje talan. Nou chaje talan. Nou chaje talan. Rezon ki fè m di l. M pa rele yo talan non. Men m rele yo de nouvo rich. Malerezman nou pa konn kòman pou nou itilize yo. Podyab yo pral mouri pòv. Lè w wè w gon timoun ki pa pase lekòl foutbòl, sa w wè m ap di an la a, se trè trè serye wi, enpòtan wi. Lè w yon timoun ki pa pase nan yon lekòl foutbòl, epi w voye yon balon ba li, premyè reflèks la, se yon kontwòl pwatrin, se yon kontwòl de la kwis, avèk le kou di pye, sa nou rele do pye a, enteryè, eksteryè, ou wè l ap fè de seri de amòti. Ou di, Li atire atansyon, li atire atansyon. Si timoun sa jwenn ankadreman, li kapab fè plis. Timoun nan mete balon an atè, ou wè l vle fè yon konduit de bal pou balon an rete tache nan pye l san ke l pa menm pase nan okenn lekòl foutbòl pou l aprann sa. Poukisa? Madoche, epi nou renmen jwe PlayStation nou anpil. Men li menm, li piti, se vre, men lè l ap jwe, e si w pa veye kò l, li ka ba w nenpòt 5, 5 1. Ok, kounye a li gen yon bagay li di w, li di se pa sistèm ou pral jwe a ki pral fè w bat li, li menm se taktik li pral anplwaye pou l bat ou. Kòmsi timoun nan gentan atire atansyon, li sot lekòl epi Paris Saint-Germain ap jwe an Ligue des Champions, li gade, li fin salye nou epi li gade tan epi li di oh, Paris Saint-Germain e 4 2 3 1 l ap jwe. Li pa gen line-up nan men. Bon, sa se yon konesans an plis. Li wè, li wè, li jis. Efektivman, Paris Saint-Germain non 4 2 3 1. E li entelijan, li tann lè ekip la ap pral defann pou l fè konsa. Non, se meyè fason, kèlkeswa analis lan, se meyè fason pou kapab wè dispozitif taktik yon ekip foutbòl. Se lè w ap defann. Kòman w defann? Se kòman m atak, kòman m anime defansivman, kòman m anime ofansivman. Donk, tranblemanntè, Ayiti viktim, se vre, nou pa sèlman peyi ki touche nan katastwòf natirèl sa ki se tranblemanntè. Avan w bay gwo chif yo, kite m di Ramos, Ramos gen yon ti bagay li pral voye pou Ayiti, menm sa fè l pase pa UNICEF. Wi, jan anpil lòt espòtif toujou fè l. Misye okouran ke Ayiti gen yon pakèt pòch prela, pòch nèg sa yo rive sou soulye yo. Sa di lè w fre men nan pòch yo, ou pa jwenn pòch la. Non, nou konnen nou gen mès. Nou gen mès. Sa pase pa UNICEF pito. Wè, Lachin, se youn nan peyi ki viktim anpil nan kesyon tranblemanntè. Yo menm, le pire, se ke apre chak tranblemanntè, yo toujou genyen tsunami. Donk sa se youn nan pi gwo. Tsunami an, tsunami an se li menm ki, li, se yon lòt bagay ki danjere ankò. Chans Ayiti gen, si w ap gade. E m tande fay ki sou Okap la, li anba lanmè a, ou konnen, lè w nan vil Okap la, w ap gade lanmè a, pou moun ki konn al Okap. Lachin gen anpil moun ki mouri nan tranblemanntè, se vre sa fè dèzane, e lè w pran an 1556, Lachin te pèdi anviwon 330 mil moun o nivo 830 mil moun o nivo tranblemanntè. Se de chif vrèman trè trè elve. Epi ou pral jwenn, yo ta pral sibi yon lòt tranblemanntè 16 desanm 1920. E yo te pèdi 273 400 moun. De gwo chif. E Abey an 1976 ta pral sibi yon tranblemanntè nan peyi Lachin ankò. Sa se de gwo chif nan peyi Lachin. 242 769 mil moun ta pral pèdi lavi yo. Epi ou ta pral jwenn la Turquie ki te pèdi anpil moun nan tranblemanntè. E genyen Endonezi ki pèdi anpil moun. Epi genyen la Siri, san oubliye Ayiti ki te pèdi anviwon 300 mil moun an 2010. Bon, sa k pral, sa k ap pase la, nou poko gen chif egzat yo, men nou deja genyen plizyè milye de moun, pa sa? Toutafè, paske nou, si m pa twonpe, nou anviwon 5000. 5000, bon, anpil. Daprè direktè pwoteksyon sivil lan, kòman yo rele a, doktè Chandler, misye di, jodi a gon mizajou pou l gade kòman yo kapab di egzakteman men ki kantite moun ki mouri, ki kantite moun ki blese, eksetera. An nou kite tranblemanntè a, piske se pa, m kwè gen anpil moun ki anba live lan, yo p ap kontan, genyen ki te viktim, yon pwòch yo ki te viktim an 2010, e aktyèlman nan gran sid lan yo gen moun, men se byen malere, se konsa fòk nou te kapab fè rapèl sa yo pou nou pale kòman sa li menm li ye o nivo spò lan, peyi ki ta pral resevwa dè evenman spòtif, ebyen ki te sibi tranblemanntè, se ekstrèmeman enpòtan. An nou ale aprezan, Mackenson, nan lòt dosye, ki pa gen, ki p ap gen anyen a wè avèk kesyon tranblemanntè. Cristiano ki nan dil. Cristiano Ronaldo ki nan deal. Deal, mezanmi, se pa deal kokayin, men se deal followers. Fout pa di, on te di, oh, Cristiano nan deal kokayin. Se pa sa ditou, men Cristiano Ronaldo ki lage kò l nan vòlè followers. Anfèt, anpil moun fè l, anpil moun fè l. E anpil atis ayisyen fè l, m pa bezwen site non yo. Men, qui l'aurait cru ke se Cristiano ki ta pral rantre nan yon deal konsa, ap achte, oubyen achte, oubyen followers. Menm ke gen yon etid ki montre se pa sèlman li menm, n ap vin avèk li. Ki vòlè, men gen lòt vòlè tou. Gen lòt vòlè followers. Selon Clarín, ki se yon medya ajanten, youn nan pi gwo medya ki genyen an Ajantin, lè w fin di La Nación, e Olé, etc. Genyen TyC Sport tou, ki se yon chèn televizyon, ki se youn nan gran medya, men Clarín nan, se youn nan gwo tonton medya ki genyen nan peyi sa. Ebyen, li fè konnen, Cristiano Ronaldo, nou pral tande byen, se pa nou menm ki di Cristiano Ronaldo nan achte followers, se medya a ki li menm ki di l e nou pral wè sou kisa li menm li baze e pou l avanse chif li yo. Cristiano Ronaldo ki te genyen 324 milyon de followers. Tande, 324 milyon de followers. A nan 48 èdtan, nan 2 jou, 324 milyon sa a, li vin gon ogmantasyon de 5 milyon ki fèt sou li. Kote Cristiano Ronaldo jwenn avèk 5 milyon sa a? An 2 jou. Wi, alò, sa se teknoloji. An teknoloji, pa gen bagèt majik, e yo kapab detekte l pou konnen èske Cristiano Ronaldo tout bon vre, talè a m te di l se yon vòlè, se te yon blag, èske vreman li ta swa peye de moun ki pou al swiv li, m pa konnen, Ebyen, oubyen l ta al jounal la avanse, pou l di. Genyen yon ekspè nan domèn nan yo konsilte, ebyen ki di yo Cristiano Ronaldo achte fo followers pou l kapab devanse, pou l kapab genyen ogmantasyon de 5 milyon sa a, pase de 324 milyon, mentnan vini avèk 339 milyon. Se chif Cristiano Ronaldo. Mentnan. Piga e granmoun li kòmanse granmoun, paske lè w ap granmoun ou vin ka sultran. Ann fè yon ti lojik. Wi, lojik la fè. Ann fè yon ti lojik rapid. Cristiano Ronaldo, pandan semèn sa yo, li pa a lòd di jou. Jamè. Cristiano Ronaldo pa genyen atraksyon an sou li. Sètadi ou pral di genyen de rimè, pwojektè an jisteman, k ap sikile otou de li, epi anpil pale anpil, anpil atik ap ekri sou li, epi k ap sisite moun ki pa t swiv li yo pati dèyè l. Pa t janm gen sa. Moman an, se moman Leo Messi. Sa li klè. Lè nou. Depi nan kite Barcelone. Jisteman, se la n prale, se la n a Paris Saint-Germain, se la n prale. An nou gade pandan moman sa yo, Messi apre tit chanpyon Copa America l la, misye pral fè plis pase 20 milyon like sou Instagram. Li bat, li mete rekò. Nan adye l t ap fè avèk ekip Barcelone nan, nan konferans li t ap bay la, li pral ogmante menm chif sa ankò. 20.9 milyon followers. Like. Li pral ogmante l ankò, li bat yon dezyèm rekò nan prezantasyon l avèk mayo nimewo 30 anndan ekip Paris Saint-Germain an, li pral fè plis de 20 milyon ankò. Pwojektè an se sou Messi li ye. Epi de kou, Cristiano Ronaldo, jisteman, e Cristiano Ronaldo, eskize m, Messi pa fè 5 milyon followers sou Instagram pandan peryòd sa. E Cristiano Ronaldo, an 48 èdtan, li fè 5 milyon. Fè 5 milyon. Kote moun sa yo te ye? Gen de ti bagay ki te gen pa bò isit la. Kote zonbi sa yo te ye? Alò, se ekstrèmeman difisil. e oubyen Cristiano ranje avèk yon ekip mafya, ebyen li ba yon mwayen pou l di yo ale swiv mwen oubyen m pa konnen, ogmante followers yo, ogmante yo, nou renmen sa, epi pou se Cristiano li ye, pou l pa pèdi chalè, pou l pa pèdi, etsetera. Anfèt, gen moun ki pral di nèg sa yo genlè pa renmen Cristiano. Non, non, e pa sa ditou. Se enfòmasyon. Nou pral wè, se enfòmasyon n ap pataje epi tou nou menm nou kapab bay opinyon pa nou tou. Se trè enpòtan. Ann al gade kounye a la, e Mackenson, spòtif ki genyen plis fo followers. Sou Instagram, sou Twitter. Se yon etid jounal L'équipe, L'équipe.fr, jisteman, li pibliye yon atik sou sa, sou yon etid yon enstiti britanik ki rele ICMP fè. Se yon enstiti britanik ICMP li fè. Ebyen, jounal L'équipe li ekri yon atik sou li. An nou al gade pou nou wè yon klasman rapidman, piske lè a li deja fè nou defo. Genyen Toni Kroos ki nan fo followers. Oh, Toni. Toni, bèl jwè, bèl milieu tèren, men alò, difisil ou ka yon bèl jwè, men w ap fè bèl gòl, men w ap bay yon pakèt pas gòl, men se kantite followers ou ta sipoze genyen an, kantite moun ki ta swiv ou, yo pa swiv ou. Jisteman, misye sou Instagram e Twitter, misye genyen 51 pousan fo followers. Oh, misye pa gen moun menm ki ap swiv li. Misye pa gen. 51 pousan fo followers. Men sa, misye, se kòmsi retire fo sa yo, apèn 10 moun k ap swiv li. Isco ladan l tou. Bon, Isco a la kon bèl foutbolè, men ki gen, ki Misye ki genyen 27, 22.7 milyon moun k ap swiv li, antre Facebook e Twitter, e misye gen 49 pousan de fake. Selon etid la, ale vizite jounal L'équipe, n ap wè sa l te sòti. Isco pa gen moun dèyè. Se moun sa yo, bon, m bat yo kanmenm. Luka Modric. Oh. Ebyen, kilè ekip madrilèn nan ki pa bon? Philippe Coutinho. Bon, 2 a 10, nouvo 2 a 10, Barcelone nan, ki nan fwod. Nou p ap wè chif yo, piske lè a l ap avanse. David Luiz. Misye ki genyen 46 pousan de fo followers. Antre Facebook, e, eskize m, Instagram e Twitter. Neymar. Sa k ta di sa, Neymar nan Bon, sa k ta di Cristiano tou, di Neymar. Bon, Cristiano se moun yo vann nou ki pi popilè sou tout rezo sosyo yo. Epi kounye a la, se pa Se pou moutre w, kòmsi, e sipèsta oubyen megasta a, malgre non l, li still vle kòmsi se li ki pou plis prezan atravè Instagram, Twitter, ou konprann? M raple m, m ap gad yon dokimantè sou Neymar, e yo mande pou Neymar pote yon djakèt, misye annik poste djakèt la sèlman sou Instagram. Zen pete, zen pete. Misye poko mete l non, misye fè foto an, misye annik poste l sou Instagram, djakèt sa se te li ki te pi kòmande nan boutik la. Pou nan lè w pral tande Neymar nan achte oubyen nan vòlè fo, penpòt fo, se grav. Andrés Iniesta. Yo gen pi koupe. Wi, 46 pousan de fake followers. Kylian Mbappé, 45 pousan de fake. Cristiano Ronaldo. Te di papa deja, e papa, se li, ta sanble se Cristiano ki moute wout la. Epi Gareth Bale, e Antoine Griezmann, Marcelo, e Paulo Dybala, Karim Benzema, e tout mesye sa yo, e Sergio Ramos, Stephen Curry nan basketball. Oh, Steph Curry. Wi, tout mesye sa yo, antre Instagram e Twitter, yo genyen anpil fo followers. Poukisa Messi pa nan lis sa a pou moun ki pral di konsa, ebyen, ou wè jan nèg yo t ap kalonnen Cristiano Ronaldo, nou pa t ap kalonnen Cristiano Ronaldo, n ap relate enfòmasyon avèk dè fè ki pwouve jounal Clarín e nou avanse tou selon etid Enstiti Britanik sa fè ki se ICMP, ebyen pou nou kapab avanse. Jounal L'équipe, youn nan jounal ki trè li atravè lemond, ki sòti atik la. Eskize m, ebyen Leo Messi, rezon ki fè Leo Messi pa nan lis sila, se paske Leo Messi pa gen kont ofisyèl sou Twitter. Si w pral chèche, ou mèt al ekri Leo Messi, mete a komèsyal la pou w wè si w pral jwenn Messi sou Twitter, ou pap jwenn li sou Twitter. Ok, se rezon sa, etid lan li fèt, Twitter e Instagram, moun ki gen enfo fanm. Alò m pa kwè yon espesyalis an teknoloji ta pral komèt yon bevi lè l chwazi relate dè enfòmasyon pou di yon ansanm de jwè ki gen fo followers etc. Donk m panse sa, se pa Ayiti, yo respekte imaj jwè a, otomatikman yo ta relate dè enfòmasyon ki fos pa rapò a tèl jwè, jwè a gen aksè pou l rele enstans lan oubyen enstitisyon sa devan lajistis. Si okenn jwè pa fè okenn reyaksyon, Nou nan fake. N ap konprann poukò. Lè a rive pou nou ale, se byen domaj nou pa gen tan fè paralèl antre Jose Mourinho avèk Pep Guardiola sou kesyon mache transfè la. Demen si Dye vle n ap retounen ansanm avèk li, piske nou menm nou pa nan bòz, se enfòmasyon yo nou analize, nou trete kòmsadwa. Nou prale Mackenson? Toutafè, fòk nou ale. Mèsi avèk chak zanmi ki te anba live lan. Mèsi avèk Kenley e Dalens ki t ap manyen bouton pou nou sou sipèvizyon. Stéphane Pierre, randevou an se pral pou demen Sony. Randevou an se pral pou demen. Nou salye Falèz avèk Kimberly Shining Show epi ti koze ak Fally. Ann koze ak Fally.